Salut, bonsoir, tout depan de kote w ye an nan mond lan. E mwen vin pote videyo sa pou nou. Se yon nouvo aplikasyon ke Usys te mete deyò an le 7, le 12 jiyè, kote ke se yon sòt de ti, m ka di, se yon outi ki pèmèt yon moun wè tan ke dosye l ap pran pou Usys fè yon pran yon desizyon sou dosye an. Sa vle di ke se yon ti outi ki mezire tan sa. Sa vle di ke l ap di w nan konbyen tan Usys ap apwouve dosye an. Si se nan 1 mwa, si se nan 2 mwa, si se nan 3 mwa, 1 an, 18 mwa, nenpòt ki lè a. Donk, a chak fwa ke Usys gen pou pran yon desizyon, ou ka wè sa apati de zouti sa. Zouti sa rele an anglè My Progress, ok? Avan, yon moun te ka wè zouti sa nan fòm kote ke moun mande e pou yo natiralize, nan fòm kote ke yon moun te aplike pou rezidans pou fanmi l, ok? Epi avèk nan fòm kote ke yon moun te ka mande pou ranplase kat travay yo. Se nan fòm sa a, yon moun te ka ale nan kont Usys yo, moun nan login, depi moun nan te soumèt youn nan fòm sa yo m sot site avan yo, moun nan te gen dwa wè zouti sa yo rele My Progress la. Men, apati de 12 jiyè, Usys ajoute abilite sa pou nou wè pwogrè e dosye an e dirèkteman nan kont Usys nou. Li vin ajoute li nan fòm I-765 lan, ki se fòm kote ke yon moun ka mande otorizasyon de travay, plis li ajoute abilite sa nan fòm I-131 an, ki se e fòm kote yon parole, kankou nou menm la ki vini nan pwogram imanitè Biden nan, ka mande dokiman de vwayaj. M pa voye nou al fè sa. Ok? Se si nou vrèman gon urjans. Paske nou ka sòti, nou pa ka tounen. Ok? Donk, zouti sa, an anglè yo rele l yon tool, li rele My Progress. Ok? Donk, mwen twouve ke li vrèman, vrèman, vrèman bon. Paske dèfwa n ap mande konbyen tan sa ap pran pou Usys pran yon desizyon sou dosye m nan. Ki lè Usys ap apwouve aplikasyon m nan? Kisa Usys ap regle? Donk, ou menm k ap rive Ozetazini, k ap aplike pou kat travay lan, w ap ka wè pwogrè dosye w la. Ou p ap gen pou ap poze de kesyon ankò pou w ap strese w pou gran mesi. Donk, nan imaj sa ki pral vini lè mwen fin pale an, nou pral wè e de screenshot kote ke yon moun ki login nan kont Usys li, ki te aplike pou kat de travay, ka wè, ok, ka wè stati e demann li an, dakò, stati e rekèt li te fè an, dakò. Donk, lè moun nan login nan kont Usys li, l ap wè yon tab ki make Case Status, l ap wè yon lòt ki make My Progress, l ap wè yon lòt ki make Case History, l ap wè yon lòt ki make Documents. Donk, se sou tab ki make My Progress lan, moun nan ap ka wè pwogrè demann li an, pwogrè aplikasyon l lan, pwogrè dosye l lan, jan nou vle rele l lan. Dakò? Donk, mwen di nou mèsi anpil, anpil, anpil ke nou toujou swiv chanèl lan, fè lòt moun abone. Epi lè nou abone a, klike sou ti klòch lan tou pou lè mwen fè nouvo videyo pou nou toujou resevwa yo. Mèsi anpil, a la pwochèn. Bye. Tararap, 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 dap, dadap, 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 dadap. Bye.